E nou salye tout fan Extreme Graphic nan moman an, ann di se chanèl moman an, chanèl k ap bat non nan moman an, e m panse se li ki voye atis nou moute, e ki se Tizo, e avèk Diflorop tou, si w bezwen fè bèl foto, foto moman an, se tcheke yo, e se yo ki pral voye w moute nan moman an, paske yo pa ka fè foto nan moman an la, pou pa gen Diflorop anba kòm tag ladan l, e se Diflorop ak Extreme ki pral pèmèt ke nou entèvyou nou pral gen ak Tizo. Tizo, kòman w ye? Bon, nou anfòm, m salye w Zaman. E Tizo, nou gen kèk jou nou pa tande w. Kòman w ka eksplike absans lan? Bon, nou pa t vrèman absan. Sa ka rive pwodui yo gen dwa pa rive a tan. Lè w di m pa konprann, tout moun ap remake yo pa wè Tizo. Pa gen moun konn kot Tizo ye. Tizo di l ou pa t janm absan. Kòman? Sa vle di kisa? Sa vle di ou te absan, ou te la? M te absan, m te la. Alò, ou pa ka absan pou la an menm tan. So, si w la kote w te ye, e ann di, eksplike mwen. Eksplike pèp la kòman absans lan te fè omwen tout moun remake gon absans. E, ok, m te fè yon ti deplase. Wa, wa, wa. Nou gen dyaspora. Nou gen dyaspora. M te remake w te deplase wi. Ok, m te fè yon ti. Sa k pase? Sa k pase? Se fresh, se chet. Sa m pa konn si l lò, men. M pa lò, m pa lò. M kontan wè w, m kontan wè w. Ou Ayiti, ou pa kontan anyen pou mwen. M kontan wè w tou. Yeah, m pa tèlman lwen non. M te kay vwazen tou pre a. Bon, se son fenomèn nou pa ka konprann. Tout moun nèt se mete viza, pran viza yo, al kay vwazen. Al kay vwazen. Kòman w wè moun yo dèyè a? Kòman w wè moun yo? Bon, bagay yo, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. E se yon peyi ki bay posiblite a nenpòt atis, depi w konn sa w vin fè, depi w konn sa w vin regle, m panse ke w ap pote siksè kanmenm. Pa di m lè w al dèyè a, ou jwenn yon ti avantaj lòt bò a pa rapò avèk Ayiti. Pa di m. Wi, gen yon ti avantaj. Ou respire yon lòt lè, paske ou pa pè pou mache tou. Pa gen pwoblèm ensekirite. Ou ka, si w menm vle menm, ou ka dòmi avèk kay, pòt lakay ou ouvè. Ann di, tande, nan nivo Tizo ye a la, tout moun konnen w, ou panse w ap kouri pou ensekirite, Tizo? W ap pale, ban m verite, ou menm tou nan kouri pou ensekirite a? Men se yon lojik li ye. Si w vle wè, lè nou gade nou, n ap viv nan yon peyi pa gen moun ki epanye. E anplis tou, m ta di, Jovenel wi mwen, pa Jovenel mwen. Ah, mwen menm m pa nan politik. Non, imajine w. Mwen menm m pa nan politik. Menm prezidan pa epanye nèg la. Kòman ou menm ki pa menm youn nan sa yo. Mwen pou ta di, èske ou santi pwòp tèt pa w? Ou vle di ou menm ou pa gen ajan sekirite k ap veye w, se sa w vle di m? Non, m pa gen bagay sa. Alò se youn nan rezon fè w kouri? M pa kouri poutèt sa sèl, poutèt sa sèlman. Just m te vle al fè yon lòt esperyans. Ok, m pa rantre nan lojik èske ou ale ou tounen, èske ale mò vini, paske oubyen èske ou vini ou tounen a malèt, paske gen yon reyalite, depi ou wè moun nan tounen a malèt, gon jan l tounen. Lè l tounen tou, li tounen san malèt, gon jan l tounen. Èske nou tout konnen? Èske lè w tounen ou tounen a malèt oubyen ou tounen san malèt? Ye, m tounen a malèt. M tounen a malèt. Èske gen moun lakay ou kay Tizo ki te wè Tizo t ap tounen lè l tounen a malèt? M ta renmen poze kesyon sa a si moun k ap gade n la, paske m pa nan nivo atis yo toujou renmen gen yon ti bagay y ap sere, y ap kache, kòmsi yo vle fè pèp la konprann y ap byen viv. Sa vle di lè w tounen, ou tounen a sandal pou moun yo, soulye, yo bay lajan, tout sa. M toujou konn fè sa, men m vini an m pa gen chans pou m te gentan fè sa. So, an reyalite, m pa konnen, m pa konnen. So, mwen menm m pa konnen si gen moun k konprann li menm jan avè m. Nan moman an la, yon moun pa ka pati pou al kay vwazen pou di m w ap tounen a malèt. Paske nou gen yon kowona ki mondyal. So, kòmsi tout mond lan frape, ekonomi mond lan frape. Si w di m ou tounen a malèt nan moman an. Non, malèt rad mwen, sa vle di rad pa m, e pa kòmsi malèt mwen pou moun non la. Ok. E ti rad mwen, ti afè m, kòmsi Ok. Tankou sa, sa ou te Ayiti deja. Se pa rad mwen vin la. Non men logo a pa gen fresh sa yo. Non, non, logo a, bagay chinwa, bagay. Onètman, nou menm Ayisyen nou konn rad. Nou pa gen kòb pou n achte rad, men nou konn rad. Men sa nou wè Dominiken ap mete yo just pwòp. Lè m di yo pwòp, sa vle di ke yo ka achte yon bagay 10 pou 5 dola, yo pwòp. Non, gen bon shop. Non, yo itil. Gen bon, gen kote ou ka antre, ou jwenn sa w vin chèche. Ah, mwen si m t ap pale moun Lotbò a mal, mwen menm, m Kòmanse pran fòm. Kòm la, Tizo te ale, Tizo k retounen, m pa ka di se depòte non, m pa ka di se depòte li ye non, men li te ale, li tounen, li pouti, li pouti, gen bagay ki gen non lòt, vwala. Ou pa depòte. Pa depòte. Kòman, lè w ka eksplike w pa depòte, sa vle di, kòman w ka eksplike sa? Si w ta tande Tizo depòte, ok, yo ta depòte m se, ou panse ke entènèt la t ap konsa? Non, men, yo pa konnen, yo pa konnen, m pral poze w kesyon, m pral poze w kesyon. Entènèt la pa t ap konsa. Si w di m ou pa depòte, sa w ye, kisa w ye? M pa depòte, m just vin regle yon aktivite. Non, lè m di mwen, men kòman m konprann depòte nan sans pa m. Èske lè w ap pase, yo tcheke w? M pa gentan fè pyès sa yo. Ou panse ou just pase kòm yon VIP, sa vle di, ou pase nan raje, ou pase nan machin espesyal, kòman ou pase? M pa pase nan raje, m pase sou fwontyè a, men fwontyè pa ouvè, m pa. Ah, bon, m pa pral twò deja, sa se afè prive misye, so m pa ta renmen tou pale avèk depi lwen, so m santi gen kèk bagay ki m pa ta vle repete, so ann di ou pa depòte. Non. Ou ka tounen ankò. M ka tounen ankò. Ok. So, lè w ap tounen, ou pral reprann aktivite w, ou t ap fè kòb ak YouTube oubyen yon konpayi ou t ap travay oubyen èske ou gen lòt metye bagay manyèl ou pa t ap fè lòtbò a? Nou gen yon staff. Nou gen yon staff ki se. Yon staff. Sa vle di ou te kite staff Ayiti yo pou fè yon lòt staff lòtbò a? Sa vle di non, m pa kite ni staff Ayiti a, m pa kite. Ok, ou t ap travay a tou lè de alafwa? Nou travay ansanm, paske pa gen rasis. Sa vle di sa ka rive pandan misye la, e pa misye kiyès. A ki moun mwen wè m a G-Flow Up, ou wè m avèk Assosi. G-Flow Up! Ou kòmanse ap bat moun! Ou wè m avèk G-Flow Up, Assosi. Se toujou staff mwen toujou. Bon, sa vle di ou te pati san Assosi? Yeah, m te al avè l. Assosi te ale, men li pa t rete. Li te gen bagay kòmsi. Kòmsi espanyòl li. Mwen m pa pale. Ou pa habla? Non. Tale, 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 tale. Pa gen pyès timo ou gentan pran lòtbò a, lè w bezwen dlo, lè w bezwen dlo, twa bwa. Non, ou konnen nèg Latibonit. M ka di ko, sèl komèt, sèl. Ou pa ka di asalòs, ou pa ka di abwa. Èske pandan lòtbò a ou tande asalòs la, ou tande? Monchè, m tande l, wi. M tande l. Sa asalòs vle di pou ou menm nan lang lòtbò a? Yo di vòlè, l vle di. Men bagay, men bagay. Sa vle di ke dènyèman la, mo asalòs la, se li ki t ap bat moun. Men Tizo di sa l vle di. Mwen menm m pa rantre nan politik. Non, men mwen sa m konnen, e sa m just men daprè sa m Wi, se jan m di w la, se e sa m tande l vle di. E vòlè, vòlè. Mwen m pa konnen, men e sa m tande l vle di. Avèk si w t ap jwe yon blan tou, ou t ap di la nan moman an se yon blan. Wi, e sa m t ap di. So sa vle di pandan w bò a, ou te swiv bagay yo tou? Ya, m t ap swiv. Oh, sa vle di tout Ayisyen k lòt bò la toujou ap swiv aktyalite k ap pase yo Ayiti, sa vle di nou tande menm ou nan lang lan, ou tande asalòs la, ou gentan kriye pou pran pitye pou blan an oubyen ou te pran pou asalòs. Men sa m fè, men sa m fè. M tande mo a anvan m di yon bagay, sa k fè entènèt la. M monte sou entènèt, m ekri l. M ekri l pou m jwenn kisa l vle di. Mwen menm, m al chèche mo asalòs la, m pa rive jwenn li. M pa rive jwenn li. Onètman, wè, m pa konnen. Èske se lang lan m pa genyen twòp lakay mwen oubyen lè m. Èske Google konfigire l pou moun Ayiti yo? M pa konnen vrèman. Se vòlè. Se sa l vle di. Vòlè. So, kounye a, m sonje nou te gen lagè dè kako. Bon, kounye a, si nou ap, oubyen m pa konnen, si nou menm kounye a nou gen yon evènman la, kounye a, n ap rele l asalòs. Asalòs. Yeah. Franchman, m byen kontan ou ale byen m ap koule gen kèk jou nou pa tande w, m pa pale avè w. Onètman, depi moun nan gen tandans kite peyi a l pa rele m, m pa renmen rele l. Rezon paske l ka panse se kòb m ap mande l, bagay, e m konnen lotbò a nèg y ap fè kòb. Pa vre, bon. Mwen menm m poko fè kòb. Sa ka se, eskize m, eskize m, si atis la di li rive lotbò a l pako fè kòb, alòske l dwe gen yon gwoup lotbò a tou. Sa k pase? Non, nou gen yon staff, nou gen yon staff, nou gen yon gwoup, staff la ki se G.O Prod. G.O G.O Prod. G.O Prod. Yeah. Anglè, anglè. Yeah. Anglè. Yeah, e nou, jiska prezan la, mi isi la, y ap frape la. Di yo travay chak jou 24 sou 24. Men sèlman nou. Alò, nou travay pou Chanel sèlman? Nou pa travay pou Chanel, nou travay pou Chanel, men nou gen yon pwojè ki, m panse m ka di l ki se Desepsyon. Li gen pou l. Desepsyon. Sa vle di l ap sou tout teritwa. Sa vle di ke tout moun yo ka kòmanse al gade Desepsyon. Li poko sòti. Ah, ok. Li poko sòti. Dezole. Li poko sòti, m panse mizik la fèt deja, mizik Desepsyon, tout bagay. Oh, gon mizik. Oh, kòmsi ou chante tou? La, m fè anpil, gen anpil mizik. M chante anpil. Desepsyon. Alò, m pral fè tankou atis la ka di a 3 zè, 3 minit, 3 segonn. Ok, ki dat w ap lage mizik sa ou menm? Non, fòk mizik la e pou feyton an li ye. Se depi feyton an lage, mizik la lage. Tande, tande, m pa konprann. Mwen menm m konn Extreme Graphic and G Flow Hop. Ou travay avè l? M travay avè l. Ou tou travay yon lòt gwoup Lobo a. Yeah. Si w ap lage mizik sa a, sou ki chanèl w ap lage l? L ap sou JNTM. G. Sa vle di JNTM? JNTM. W ap wè non m ladan l ki se Tizo. W ap jwenn G a ki se, ki sinyifi Giwo. Giwo. W ap jwenn M nan ki sinyifi Mito. W ap jwenn N nan ki sinyifi Nayo. Oh wow, nice. Ok. Epi tou gen yon lòt chanèl tou yo ka toujou tcheke sou li tou ki se chanèl Duo Production. Ok. Yo ka tcheke sou sa tou. Sa vle di mizik sa li menm se li ki pral anonse oubyen n ap lage l anvan? Yeah, m gen yon lòt mizik la vrèman, m antre Ayiti dimanch, lendi m antre nan studio. Sa vle di m gen yon mizik ki gentan an kou, yo mèt veye l sou chanèl Extreme Graphic la. Tande, sa vle di ke ou antre dimanch, Lendi m antre nan studio. Lendi m antre nan studio, sa vle di ou tou vin travay. Sa vle di ou menm ou pa gen, ou pa konn pran konje, ou pa gen vakans. Pa gen vakans. M panse se ti sandal, chosèt ba ou nan pye w la ou vin pran vakans. Yeah. Men sa m ap lage a e pa teyat, se chante. M chante anpil. M gen mizik e. Men m pa kwè moun yo konnen ankò. Non, yo pa konn vwa. Yo poko konn vwa. Men sa ki maryaj, kòman w ap rive fè maryaj sa? Tande, tande, ann ale. Tout moun te gentan konnen w se yon non. Kòman w ap rive fè maryaj la pou w fè moun yo konnen vwa ou te konn chante a, vwa ou konn chante a ki se Tizo a, e pou fè moun yo kounye a ka swiv ou? Èske, paske nan moman la kounye a gen kòb nan entènèt la, fòk ou gen followers k ap swiv ou, kòmsi ki konprann sa k Tizo nan ki chanèl ou lage, yo swiv ou. Non, nou, Tizo potko gen chanèl. E si nou wè yon chanèl ki gen non Tizo ladann, mwen konnen pa. Pa di m, pa di m w ap flush tout nèg k ap travay avè w yo. Non. M gen yon chanèl m fèk bay, men m poko gen okenn abòne. Sa vle di m kenbe l, e m panse se pandan m isi a la, m panse m pral fè moun yo konnen. Kòman l rele? Kòman l rele? Non chanèl la ki se Mayipa. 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 Mayipa m se, kòman l ekri Mayipa m? Mayipa m an bon kreyòl. Mayipa m an bon kreyòl. An bon kreyòl. Mayipa m. M A Y I P A P A M. Yeah, konsa. So, ok, kounya m ap, kounya m ap eseye konprann. So, kounya Extrême pa travay pou ou ankò? Nou toujou travay, menm si m Sendomeng, mwen ak Extrême nou toujou travay. Oh, a se yon maryaj ou fè. Yeah, nou toujou travay. Wi, mwen menm mwen renmen gade yon bann afriken, se Axel m kwè yo rele konsa. M renmen jan yo travay la tou. Paske nèt la gen kòb ladan l. Ke nou antann nou, pa gen afè divizyon. Mwen menm m pa renmen divizyon. Chak fwa m wè yo kòmanse yon gwoup de moun ke nou divize, onètman, mwen santi ke nou pèdi. Paske moun k ap swiv nou yo, nou pa, yo pa, yo just prè pou nou. So, divizyon pa bon pou yo, yo menm. Konsa tou l pa bon pou ou tou, paske lè w vin divize w ap tonbe. So, sa vle di ke kounye a nou ka di ou gen yon gwoup ki deja met sou pye, w ap toujou travay Extrême. Ya, m toujou travay avèk Extrême, menm jan tou, m toujou travay avèk Teyat Kreyòl. Ou pale de Teyat Kreyòl, ki se. Se gwoup mwen, gwoup ou te genyen yo te divize deja. Ya. Sa vle di ou rekonsilye avèk yo? Non, ban m di w, divizyon p ap mennen nou okenn kote. Pale anpil. Kisa w di m la? W ap fè m prete. W ap fè m prete mo. Kisa w di m la? Kòmanse trè byento la. Ou vle di m divizyon p ap mennen nou pyès kote? P ap mennen nou. Sa vle di ou pale menm pou Ayiti la? Ya, divizyon p ap mennen nou okenn kote. Sa vle di yon moun, sa ka rive m gen dwa fè yon bagay ki grav, li deranje w. Men, ou pa ka rete fache pou tout tan. Ou fè m sezi. Kè m ap bat, kè m ap bat. Ou pa ka rete fache pou tout tan. Ou wè sa m di w? Ok. E sèl bagay kòmsi ki pou, kèlkeswa Ayisyen k ap viv, ou dwe gen lakay ou, ou dwe gen sa ki rele konsyans la. Mwen menm m te fè yon bagay ak konsyans mwen, m wè l pa bon, m rele w m just di w e sa m te fè a. Konsyans ou t ap kale w. Ya, li pa bon non, padon, sa p ap refèt ankò, jis. Ou wè sa m di w? E tout, epi nou di, n ap avanse, n ap travay, n ap frape. Aso osi mwen menm moun ou te ka. Alò kiyès ki ede nou fè rekonsilyasyon sa a? Rekonsilyasyon kiyès ki ede nou fè? Bon, e m panse pa gen moun kòmsi ki vrèman ede nou pou n fè. E moun kòmsi ki te ka, m panse ki pa t ap janm retounen nan teyat kreyòl ki se Asosi. M byen etone lè Asosi, lè m Sendomeng, Asosi di Zo a, monchè fòk ou, fòk ou t vini, menm si m konnen w gen yon aktivite pa w ap regle. Tande, èske nou serye w ap pale la? Paske kòmsi fanatik k ap tann sa wi, mesye. Ya, m panse. Ki lè w ap kòmanse pwodui? Rekonsilyasyon Asosi a te fèt deja. M panse nou fè mizik la deja ki se Rekonsilyasyon Asosi and Tizo. Nou jwe ansanm. M panse yo sou entènèt la. E sèlman potko gen rekonsilyasyon Asosi Tizo anndan teyat kreyòl. Ou konprann sa m di w la? E sa k fè tou aprè m te gentan gen gwoup mwen ki se Teyat Kreyòl Number One. Men ki pa pral, k ap deranje nan tou de bò yo. Konn sa m di w, lè m lage, lè kòmsi m ap frape. Epi ou vin wè, ou pa ka konn teyat kreyòl Number one, Teyat Kreyòl. Ou konprann sa m di w la? Yeah, kounye a just nou vin aranje m chanje sa, m jwe bagay yo. Men pa kont ke m gen staff. Non, sa vle di ke lage gen yon gwoup moun kanmenm ou oblije lage, paske sa w te kreye a kot moun sa yo, kote yo ye? Kote, m ap pale pou nou la medam, mesye dam, kote nou ye? Kote nou ye? Sa n ap fè? Moun sa yo, m kwè yo toujou la. Yo toujou la, yo toujou frape, m toujou travay ak tout moun. Sa vle di, m pa yon moun, m pa yon atis ki rasis. Ou konprann sa m di w la? M pa yon atis tou ki renmen fè. Non, mwen renmen sa. Paske aktyèlman, man, kòmsi mond lan se yon mond de pataj. Menm jan mwen menm, eskize m, m ka di l, m pa konnen si m ka di sou plato a, menm jan Jeff 3 Wa, m renmen jan l ap travay la, ke l travay ak tout moun. M renmen, si se konsa w di m, ou fè rekonsilyasyon menm avèk moun ou te divize avan yo, ke ou pral travay avè yo, ou gen pwojè avèk yo, malgre ou pa di m ki pwojè l ye. Men kanmenm, mwen menm m apresye sa. M gen yon pwojè ki se Desepsyon. Desepsyon ki se pou Duo Prod, e staff Sendomeng nan, staff manager m nan tou. E m gen yon lòt pwojè ki an kou, ki se pwojè Teyat Kreyòl, Teyat Kreyòl la. E anplis tou, m gen yon pwojè mizik, yon afro konpa m ap lage nan jou yo la sou chanèl Esther. Konpa wi. Yeah. M gen djaz konpa, m nan djaz, konpa wi. M nan djaz konpa menm. M nan Reflex konpa. Lòt pwojè w gen ankò? Yeah, m gen, yeah, m gen pwojè e Esther m gentan konnen depi m isi, m pa chita. Sa vle di m travay anpil, m gen pwojè avèk, lòt pwojè avèk Extreme tou. E bon, bagay yo anpil, bagay yo anpil. M pa konprann, m pa konprann. Ou di Lobo a ou pa t ap fè kòb. E ou di ou gen tout pwojè sa yo. M pa t ap fè kòb, e paske koz de bagay kowona. Paske kowona, just gen de bagay ke nou pa t. Non, men kowona a frape tout moun, tout kote. Ya, li fò. Alò, kowona a dekapitalize tout moun. Tout moun, an jeneral. E anplis tou, m salye staff Sendomeng lan. E Duo, e Nayou, Mito, e Oldi, Black City. M salye tout moun nèt an jeneral, m voye yon gwo chapo pou yo, chapo pou yo, pou kouraj yo. Dakò, dakò, dakò. Malgre ou pa la, men ou kite rasin ou pwofon e nonbrez Lobo a. Ya, ya, ya. So, sa vle di moun sa yo, yo te ankadre w, yo te envesti nan ou, ou vle di m oubyen yo te kolabore avè w? Yo envesti nan mwen. Yo envesti, yo, epi anplis tou yo kolabore avè m. Èske se ou ki t al rejwenn yo oubyen, alò, kesyon sa a. Bon, bon, byen, so, e, nou kwaze pandan m te al fè yon, m te al ba yon love, e, yon bòch, m te al ba yon love avèk yon atis, e, Timoche. Timoche. Yeah, m te al bay misye yon love, epi pandan m fin. Alò, se pa kou atis k ap mennen, Timoche. Non, li fè ti pwa, wi. Men, m pa konprann. Li fè ti pwa, men pa kòmsi. Poukisa, kisa k anpeche w pou al bay love tou a gwo atis yo? Lè m di gwo atis parèy ou yo. Ban m di w. Paske mwen menm m rekonèt ou kòm yon gwo atis. Ou wè bagay sa m pa t vle repete l. E si Jeff 3 Wa ap tande m la, li ka demanti m. W ap pale de Jeff 3 Wa, antanke ou konn a misye, oubyen misye te blo w, oubyen. Non, nou pa t ko kwaze. E Jeff 3 Wa te vin, m sonje l te vin Senmak menm. Li te vin Senmak, li te vini pou asosi Tizo. M di l te vin fè yon. Alò ou konn al Senmak pou nan non a tout Jeff 3 Wa tou, al travay oubyen? Non, Jeff 3 Wa nou kwaze yon sèl fwa. Nou kwaze yon sèl fwa men m te prese. E jiskaprezan m pa menm kwè l, m pa menm panse Jeff 3 Wa prese mwen te kwaze avè l. Paske mwen menm m se yon moun tankou depi m sou aktivite m. Oh, virtyèlman ou konn pale avè l, sa vle di sou nèt la ou konn pale avè l? Non, nou pa gen kontak, nou pa gen okenn kontak. Kontak moun m genyen se, m pa bezwen site non, lòt kontak. E li te vin pou yon pwojè, pwojè Asosi, Asosi Tizo, men nan moman an nou, li pa t, paske l pa t disponib non. M pa bliye non, Senmak se yon vil ipokrizi li ye. Ou wè sa m di w la? Just m pa bezwen rete sou sa, m sèlman fè l, si l ap swiv entèvyou a, mwen fè l raple. Oh, sa vle di se la ou kite yon pòt ouvèt kounya pou Jeff 3 Wa ki te gen yon pwojè, alò mande eskiz tou, mwen ke mwen apresye sa, ou te gen yon pwojè avè l deja? Non, nou pa t gentan gen yon pwojè. Oubyen te gen yon pwojè yo te vini pou yo soufle m e fè. E w ap wè, e w ap wè pwojè, si w ap swiv w ap wè pwojè sa fèt. M pa konn si se li menm tou non. E se te gen Pèp Samiz ladan l, te gen Fobo, lòt bagay, just m pa bezwen fin site non. E pou l raple l nan moman sa. Ou konprann sa m di w la, men nou menm, m renmen kolabore ak tout moun. E. Alò, nou pa pèdi fil lide a non, nou t ap pale de Sendomeng. Kounye a, ou menm di pandan w Lobo a, ou te travay avèk, ou pa t rive travay avèk Jeff Tawa paske. Non, nou pa t gentan rive. Men nou, m fè ti, m rele JJM e nou pale. E Jimmy tou, nou pale. W ap wè Jimmy te fè yon ti piblisite pou mwen pou. Ki Jeff? Te di Jimmy, Jeff, Jimmy. Jimmy, Gigi. Ah, ok. Sa vle di dèyè a, kounye a, sanse, nan moman la, si pa t gen kowona, ou t ap wè Tizo t ap fè kòb. Ya, mwen menm m plis fè kòb nan pwogram. M pa yon youtubè. Sa k fè w pa yon youtubè? Ou deja gen moun k ap swiv ou deja. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Paske sa m ka fè pa li tout, e pa li tout komedyen la ka fè l. Ou wè sa m di w la? Kapasite men pa tout. Wi, men chak kote w ap jwe, imaj sa ou ka fè kòb avè l, ou ka fè kòb avè l. Ya, m kwè, ya, m konnen. La, se kounye a m oblije m fè chanèl YouTube. Paske mwen menm m plis kwè nan pwogram. Kounye a ann di, èske se tout sa m wè sou YouTube yo ki se Tizo yo, yo pa orijinal? Pale a pèp la. Oubyen tou m pa konnen moun sa ap fè kòb sou non w? Ya, y ap fè kòb. Y ap fè kòb, y ap fè kòb. M pa konprann. Sa se kòb pa yo. Yo pa janm ba w anyen nan kòb yo fè sou non yo? Non, non, non. Sa e kòb pa yo y ap fè. Mwen menm m plis dakò lè nèg la ba nou, nèg la ba nou pwodui sou chanèl nou, nou pote non. M ka konprann. Nou te ka rantre an kontak ak misye pou nou travay pi byen, men ann klè, ann klè mesye, ann klè. Ann klè. Yeah, e tankou m dakò lè yon pwomotè rele m tèl pwogram vin jwe, pase ban m di w, sa tankou e pwogram nan e li ladann, m kwè e la m ka bat, li pa fasil menm menm ditou. Pou yon komedyen ou ka kanpe anfas mwen sou stage ou nan sans pa w. Mwen menm chante, m chante a. Mwen sa m di w la? Donk m chante, m gen pa m kapab di w m gen anpil, anpil, anpil mizik. M fè mizik pou manman, m fè mizik avèk, m fè mizik avèk Alpha, Alpha, Alpha Zomo. M fè mizik avèk, pa mizik teyat, sa vle di m Mizik sa pa sòti, yo rantre yo pa sòti. Yo sòti, men si m te lage yon Tizo, tout moun t ap lage dèyè l, yo t ap al gade l. Men pa bliye ke m gen Tizo m ap vann deja. E m vin vann, mwen m gen yon lòt Tizo k ap vini ankò, m ap vann ankò. Sa vle di m p ap chanje non, m te ka di, m te ka di Tizo. Alò, èske polivalans ou genyen an, èske li menm li p ap fè w soufri? Èske se pa sa paske ou pa kadre, ou pa kadre, èske se paske ou pa kadre ki fè ou pa ka fè kòb la sou YouTube la? Paske nan moman an la, m panse ou gen ase de bagay pou fè kòb. Yeah, m panse. Èske se pa sa yo? Èske ou pa rejwenn Tizo a? Rejwenn Tizo a, pale avèk ou menm, di ban m rejwenn Tizo a, m ret nan Tizo nèt. Non, m ret nan Tizo nèt, men m renmen mizik. M toujou fè mizik. Men èske mizik renmen w? Paske wi, si mizik renmen w l ap ba w kòb. Si mizik renmen w l ap ba w kòb. Kounye a se Tizo k ba w kòb, se teyat la k ba w kòb. Swa ou ret nan teyat pa fè pa bon kounye a. Men sa l vin ye. Tizo nan teyat la pandansetan m ap pwodui yon lòt bagay, yon lòt ide anndan mwen. Just m ap degaje yon lòt bagay. A nenpòt kèl moman, pa t gen moun ki te konn Tizo. Èske w pa konn si w te ret nan Tizo nèt ou t ap pi pèfòman? M dakò avèk sa w di an. M dakò. Men m pa gen anyen ki chanje. M toujou rete Tizo. M sèlman renmen mizik. M toujou fè, m toujou fè mizik. Fè l jou lè yon lè li pèse rive sou mwen, m di Bondye mèsi. Se sa m di w la. Men m toujou rete Tizo. Lè m al jwe Tizo k al jwe. Yo pa rele m paske, yo pa rele m pou bèl mizik m fè non. Yo rele m pou Tizo m al jwe pou Tizo. Èske w, lè w al jwe, lè w al jwe, pa kòman, lè w al jwe, ou jwe anpil lòt bò a, So, Dominiken ka ale nan pwogram nan oubyen Ayisyen, kiyès k ale? Bon, m pa gen, m poko jwe, m poko jwe Sendomeng. Ou pako jwe Sendomeng? M di, jou pou m te gen chans pou m te jwe a. Sa w di m la, kòmsi, kòman w fè pa jwe Sendomeng? Talè w te fèk di m, m pa konprann. Talè w di m ou jwe, e jwe w jwe plis lòt bò a. Non, m di pwogram m jwe plis. Ah, nan plis, nan vil. Non, ya, pwogram m jwe plis. Sa vle di ou te gen pwogram pou w ta jwe lòt bò a ou pa jwe? Ya, tankou, m pa pa t jwe non, m te rive. M te gentan rive nan pwogram nan. E. Kòmsi lè w rive, yo pouse do w met deyò, yo pa dakò w jwe, sa k pase? Non, e. Sa s on, sa vrèman, se li vrèman tris. Sa m di w la. Tande, pa konprann. Tande, ou pa ba w mwen. So, pa t janm ko jwe deja, e se jwe pou jwe pou w gen lajan? Non, ya. Se premye pwogram mwen. Premye pwogram mwen nan Sendomeng. Just m echwe. Se pa paske moun yo pa t vini non. Se pa paske pa te moun yo te reponn te reponn prezan. Men mwen menm just m echwe. M echwe. M echwe nan pwogram nan. M pa konprann. M pa konprann. Mwen wè tande w avèk atansyon. Non, m pa t vle vin pale. Paske ok, omwen tou si m ta di l fòk m pote yon gran eskiz avèk avèk tout moun ki te fè deplasman, ki te achte kat yo, ki te vin nan pwogram nan. Tande, m pa ko, lè w di m echwe. Echwe, pwogram nan pa echwe. Pwogram nan pa echwe, men Tizo echwe. Ok, ale pwogram nan fèt san ou. Men m te la. Ok, ok, li fèt avèk ou men ou pa t jwe. E pa t mwen ki pa t vle jwe. Sa k pase? Sa k pase? Se Se sa k fè Yo pa peye w byen, yo pa t peye w byen, alò. Men pafwa, pa m di w, moun yo konn ap fè pwogram, yo konn fè moun yo vini epi gon rès kòb. Èske se yon rès kòb yo gen pou ou? Non, e pa, se te staff manager mwen ki fè pwogram nan. Ok. Sa di m pa gen rapò kòmsi. Pa gen afè lajan. Pa gen rapò kòmsi gon kòb pou yo peye m. Sa m di w la. Sa vle di ke ou te vin nan pwogram nan, ou pa jis paske ou pa t chwazi vin, ou pa t chwazi vin. Ok, ban m mete w alèz. Pou m rive sou sa, m gen yon gwo eskiz pou m fè. Ok. Non, m ap vin sou ou, fòk ou eksplike m, fòk ou eksplike m. Mwen m ta renmen konnen. Ban m bon kou. Yeah, m mande yon gwo eskiz avèk tout fanatik Tizo, espesyalman, e tout moun ki te vin nan pwogram nan tou, ki te peye, kit ou te fanatik Tizo ou pa t fanatik Tizo, ke ou te fè deplasman pou vin wè sa k Tizo a, oubyen ou vin rekonèt Tizo pou la premyè fwa. Sa w te vin chèche a, ou pa t jwenn li. Ok. M gen konsyans ke nou pa t jwenn li. Ok. E m ap voye yon gwo eskiz tou avèk tout staff. Nou pale de eskiz, eskiz, nou pa wè kache, nou pa wè kache. Yo vini, yo pa jwenn ou. Sa k pase ou pa jwenn yo? So ou bay mato, ou bay poto. Ok, men sa ki pase. Men sa k pase. E jou pwogram nan, m sonje lè m antre anndan pwogram nan. M sonje lè m antre a. M sonje lè yo premye al mete m nan VIP a. M sonje tout sa. Apre sa, m pa sonje anyen ankò. M sonje. Nèg yo fè teyat. Nèg yo fè teyat avè m kounya la. Non, serye. Alò, mwen menm, m te konn jwe teyat tou, pa fè teyat avè m. M te konn jwe teyat tou, men m pa kwè kounya se teyat w ap fè avè m. M sonje, tande. Sa vle di nan pwogram nan, ou sonje lè yo te pran w lan. Antre. Lè ou antre abò la. M sonje lè m kite lakay mwen. Lè yo mete w nan VIP, ou sonje apre sa ou pa sonje anyen ankò. Sa vle di ou bliye tout bagay. M sonje lè, sa ki fè m vin sonje yon lòt bagay ankò. Se yon lòt atis ki t ap pèfòme, m te gon mizik avè l, m te gon mizik pou m chante avè l. L ap jwe, m pa konn lè l ap jwe. Se yon moun ki frape m. Kòman atis sa rele? Kòman atis sa rele? Li rele JL. Se yon moun ki frape do m, yo di m, lè atis la men l ap rele w sou stage la. Se kòm si yon moun ki t ap dòmi. Sa pase ou te bwè, ou menm ou te bwè, ou te sou? Si m di w m sonje tèl bagay, m di w se frape yo frape m konsa. Non men lè w bwè ou ka sonje sa. Non, m te bwè yon ti gòl. Sa vle di depi m pral jwe, m bwè ti gòl mwen, men e pa sa li ye. Si w bwè, si w bwè, men onètman, si m bwè, si m pa jwe, m pa di yon nèg pou pral jwe ou pa ka bwè. Ou la avè m? Men onètman menn, si w pral jwe ou pa ka bwè pou w rive nan pwen sa. Non, li pa, ok, ban m fin pale. Lè yo rele m al jwenn, m al jwenn atis la vre. M leve m al jwenn li, nou kòmanse, epi te vin gen yon lòt ti bagay ki pase, epi m retounen al chita ankò pou m tann pou l tounen rele m ankò. M pa konn lè l fin jwe. Ou wè sa m di w la? M pa konn lè l fin jwe. Tande. Alkòl la ap mache. Yo, ok, alkòl la ap mache. M pa konn lè l fin jwe. Lè lè m nan rive kounye a, tout atis fin jwe, m pa konn lè okenn lòt atis jwe menm. Sa k pase, ban m di w. Pafwa, ban m di w, pafwa, m ka konprann pou n jwe fò n gen koulè. Fò n gen koulè. Fò n gen koulè. Fò n gen ti koulè ki pa. Èske se Prestige ou te bwè? M pa fè piblisite pou ou. Non, sa m te bwè a, m pa bezwen site non l. Ah, ok, se swa Brigad konsa li. Bou? Brigad. Brigad? M kwè konsa. Ah, mwen m pa konn sa, non, m pa konn. Brigad, èske Brigad, Brigad. Kòm se premye fwa ou bwè l, menm, premye fwa ou goute l? Non, m toujou bwè l. M toujou bwè l chak. Men fwa sa ou te bwè l plis? Non, pa t gen yon kesyon de bwè l plis. M se yon moun, bon, pa, m konn bwè nenpòt 3, 3 oubyen. Fwa sa ou bwè 6. M te bwè youn. Jou m pral jwe pwogram nan, m bwè youn. M bwè youn, e pandan m nan machin nan ankò, e lè m pral nan pwogram nan, e moun ki t ap kondi a, ki t ap kondi te vin chèche nou an, wè li ban m, li te ban m yon ti bagay nan yon ti vè. Li pa plis ke boutèy la? Non, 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 pa gen sa menm ditou. Ok, lè yo vin rele m pou m al jwe, men sa m te dwe prete atansyon, m te dwe di kilè lòt atis yo jwe. Sa pa t vin nan lespri m tou. Mwen sa pa vin nan lespri m. M sèlman konnen m vini pou m jwe. Aprè lè m antre anndan m al chanje m pou m mete rad komedyen sou mwen nan Tizo. Ay kèlkeswa pwogram m al jwe se rad komedyen menm si m t ap chante nan vwa nòmal mwen ankò rad komedyen m toujou sou mwen. Ok, m konn lè m fin chanje, m konn lè m ap di pote mikwo ban mwen, m konn lè m ap di men ki mizik m ap kòmanse avan. Tout la alkòl ap mache nan tèt ou. Se pa alkòl, tanpri alkòl, èske alkòl, ok, alkòl, èske alkòl ka di sa w m di w? Ok, sèlman just m te deranje. Lè w te deranje. Deranje apre. Ou santi mistikman ou deranje. Bon, m pa rive jiske la men bagay yo pa, bagay yo pa senp. Bagay yo pa senp. Ok, lè m. M pa konprann. Bagay yo pa senp. M pa konprann. Bagay yo pa senp. Ok, apre lè m pran mikwo a, m konn lè m pran mikwo a. a, konn lè m di kòman nou ye fanatik Tizo yo. Apre sa, lè m vin nan bon sans, lè m vin nan bon sans mwen, m wè deyò a m ye bò machin ki te vin avè m nan, m apiye. Sa vle di gen yon tranzisyon nan vi w ke ou pa rive kòmsi konnen, kòmsi sèlman ou wè ou deyò. Ya, ya, ya. Men anplis tou, te gen yon. Èske w sèvi tanpri? Èske w sèvi? Pa gen moun ki pa, depi w pa levanjil. So, lè w fè pwogram sa, w toujou jete ti dlo? Ya, m te eseye fè sa. Montre m al jete dlo, a pa t fè twòp tan deyò, tande. Sa ka rive ou konnen w sèvi, ou fè anpil tan deyò, w al jwe, mezanmi. Men, si w nan reyalite, ou gen reyalite, ou gen istwa w. Ke w jete dlo a byen, paske ou ka fè anpil tan deyò epi w panse bagay ki avè w yo pa fè malfezan, e se pa se malfezan yo fè w, tout sa. Ah, bon. E tout sa yo ladan l, se yon malfezan. Men kanmenm, e M pa wè, ou ka pase kesyon sa? Ou ka poze lòt kote? Non, fò w konprann paske pa gen si w di w jwe, ok, si moun yo vin pou ou, Ya, bon, e ou di m se ou ki te pwogram nan fèt samdi. Youn nan atis ki anndan an, yo vin pou ou, si w jwe, fò w ka bay moun eksplikasyon. Non, m panse, kòman w fè pa m panse si ou te la ou pa jwe. Si yon moun pa timoun piti anndan, l ap konprann. E anplis tou, lè m fin sòti a, pa t gen okenn fanatik m te wè k t ap babye, k t ap joure, e ki, m pa t jwenn sa. E anplis tou, m pa t jwenn tankou moun ki di, bon, prale, m peye kòb pwogram mwen, bla, bla, bla. Konbyen kòb pwogram nan te ye? Li te fèt 200 pèso. 200 pèso. 200 pèso, wi, ok. Ya, m pa t jwenn moun kòmsi ki te di sa. Ou konprann? Èske 200 pèso, lè yon pwogram 200 pèso, li chè oubyen li pa chè lòt fwa? Li pa chè. Ah, non, non. Li pa chè. Se paske. Yon likidasyon. Yon likidasyon. Se paske ke m te vle, nou te vle demare. Ok, èske ou kounye a ou menm, moun sa yo pa jwe pou yo, èske ou konte remèt yo kòb la oubyen ou konte ba yo lòt pwogram ankò? Bon, m panse. Ah, m ap pale pou nou la, wi, m ap pale pou nou, wi. Nou konte ba yon lòt pwogram. E ti lòt pwogram nan. Ou pako konn ki jou? Nou poko konn ki jou. E m panse ap gen plis bagay ladan l. Ou konprann sa m di w? E aktyèlman, m panse moun yo ka wè sa m Ayiti. Pwogram nan fèt samdi, dimanch. Fò m sonje m kite Sendomeng a midi. Lè w kite Sendomeng a midi, ou vin Ayiti, ou vin ou ranje bagay yo, ou vin nan peyi w. Jan lontan di, tout sa moun yo konn wè w di, yo frape m, oubyen mwen m vin nan peyi m. Èske se sa w vle di mwen? Èske se sa w vle di? Non, bon, m vin lakay mwen. Oh, ou vin nan peyi w. Ah, kounye a, si yon moun te gen a Ti Zolobo a, Ti Zo vin nan peyi l, Ti Zo vin nan peyi l. Non, pa bagay sa. Pa gen, mwen menm m pa kwè gen moun ki gen avè m. Men w pa kwè w gen a moun tou? M pa kwè m gen a moun tou. Sèlman, m vin nan peyi m. Ok. So m ka konprann. So, kounye a, èske w gentan vide ti dlo? Èske w gentan ranje bagay yo? Di m non, di m non. Non, dlo, w pa jete ti dlo. Wi, paske ou fèk sot di m ou sèvi. M pa sèvi. Tande, m fèk sot di m ou sèvi. Non, m di w konsa, pa gen moun ki pa sèvi. Depi w se Ayisyen. Ou wè sa m di w la? Paske nou konn kilti nou deja. E vodouyizan nou ye. Ou wè sa m di w la? On moun gen dwa bay just, menm pastè a l konn sa pi byen pase nou. Ah men, m pa rive jiske nan nivo pastè sèvi bagay, paske imajine w, so, si w se vodouyizan, w ap sòti, poukisa ou menm ou kite espri a rive w nan nivo pou l fè w wont? S on wont li ye kanmenm. Ya, s on wont. S on wont li ye kanmenm. Si moun te wè w te byen kanpe, byen djanm, se pote y ap pote w, ou pa konn kòman yo pote w, ou pa konn kòman yo leve w, imajine w nan lòt moun. M pa kwè pote, m kwè machin mache. Men sèlman konesans mwen. Ou adonbre nan moman, ou te adonbre nan moman, ou te santi gon fòs sou ou. Konesans mwen pa t la. E anplis tou, sa k fèt la l menm deranje staff mwen tou. Paske w ap wè gen moun m menm derespekte tou. Se kòmsi li vin, ou ka menm tankou, si se ou menm ki te la, ou ka, si se ou te la, ou ta gen la di misye, misye. Tande, gade lwa, tande, jan misye ap riske la, li gade lwa k monte. Li gade lwa k monte nèg la papa. Ou pran lwa, ou te pran lwa. Non, monchè, m pa di sa. So, ou di m ou joure moun, men ou joure moun. Se pa joure, tankou m just gen de kòmsi gen bagay ki repete. Ok, bagay ou di ou pa t konnen yo. Yeah, ki pa t kòmsi. E nan, malgre mwen. Chwal mwen, wi, chwal mwen. Non, malgre lè m rive. Y ap di, mezanmi, m diskite, m di non. M di non, m pa di l. Tankou, ok, ann pran egzanp. Yon nèg m plis alèz avè l toujou, ki se G-Wi. Y ap di m met men nan kòlèt li, m sesi, m ap di m pral Ayiti, m pral sesi, m pral lòt bagay. Just, lè m vin wè sa, just, li vin yon wont, man. Non, non, si se konsa, bon, m pa ka di l wont li ye. Si se lwa k moute w, si w moute lakay la gen granmoun ladan l, bon, nan sans sa mwen menm, se Ayisyen m ye, m pa antre ladan l. Paske si se yon bagay yo t ap fè w ki mal, jou a, bon, m pa konnen, so, si w te gentan di m depi lè w, ou gentan di depi lè w te nan pwogram nan ou pral Ayiti, e w vin Ayiti vre, so, èske moun sa yo tou, èske moun sa yo pa rive wè ti zo granmoun, malgre se yon kò timoun ou granmoun? Se pa sa w vle di kounye a? M pa rive jis la. E tout moun granmoun. Non, tout moun pa granmoun. Tout moun granmoun. Se si yon moun pako gen eksperyans nan lavi a, li pa ka konn si l granmoun. E se apati de jodi a kounye a yo fin frape w oubyen apati de istwa sa a, yo fin frape w, ou ka konnen si w granmoun. Tout moun pa, kounye a si yon moun ap vin frape w, fòk li ta frape w jovenelman. Fòk ou fann di bagay la. Avèk de estrateji, bagay yo bon. Paske pa gen moun ki pa ka frape. M panse vini isi, m vin isi, m just vin aranje kèk bagay, de twa bagay. E lespri m pa t vrèman stab. Men kounye a ou santi w rekipere w paske. M kapab di w avan avèk kounye a, just m kapab di w m on lòt jan. Sa vle di m on lòt jan. Gen lòt bagay ki pou fèt toujou men m santi ke m on lòt jan. M pa konnen, m pa konn si e mwa m ap fè Ayiti, m pa konn si se, si m p ap fè mwa tou. Just m. Donk, kounye a, m ka di kounye a, so moun yo ou te santi w te wont devan yo a, ou santi w pa t nan po w, kounye a ou vle mande moun yo eskiz dirèkteman, ou vle di yo ke se pa ou menm ki te koz sa, sa te rive w, so pwogram nan, kòb la te, alò non, kòb la te rantre deja, ou ap remèt yo kòb la nan yon pwogram pou kòb la, nan yon pwogram pou kòb la, se sa w vle di tout moun la. M panse sa. Bon, sa vrèman fè m tris, m pa anvi ri ankò. Serye, m pa anvi ri. Li deranje. Paske ban m di w, ou wè lavi a, tout sa w pran pou jwèt la, li ka vin seri pou ou. Sa m di w? M di, tout sa w, w ap wè menm yon galon, ou ka toujou mete nan tèt ou pafwa galon pa gen dlo ladan l, ou ka leve l yip. Men gen yon lè w ka vin etone, li gen jou sa li gen dlo, lè w leve l, li ka dejwente kon enpe. Paske w pran l, e pa paske w. Ak yon enèji, ak yon fòs. Ya, se yon enèji. E m panse moun ki gen bon konprann, ki nan sans, ki konprann sa, sa k sot esplike a, y ap di a bon, monchè, m konprann sa. E avèk anpil respè, avèk anpil sajès, e m mande tout fan m yo, tout moun ki te vin nan pwogram nan, anpil eskiz. E m tou mande yon eskiz tou avèk staff manager m nan, staff Duo Prod la. E m panse sa te deranje yo anpil. Konprann sa m di w la? E m swete sa p ap fèt ankò. Bon, ou pa ka konnen. Non. Ou pa ka konnen si l p ap fèt ankò. Paske, bon, fò ta rete yon lòt ankò pou m pa konnen. Se yon moun ki travay pou ou, onètman, wi, si yon moun travay pou ou pa peye l, bon, aranje w. Paske fò mwen di mwen menm, si se yon moun ki travay pou ou, ou pa peye l, aranje w paske l ka toujou fè w malfezan detanzantan. Non. Paske sa yo se yon wont li ye pou ou. Ya, gen bagay m pa bezwen nan, m pa bezwen al, men m di sa ke m ta dwe di. Konprann sa m di w la? E m pa wè kisa m dwe di ankò. So, ann di kounya, ou Ayiti kounya, ou pral frape, e yo di m nan pwogram lan ou konn fè moun pipi. So, se serye, m tande sa. Ya, ya, ya. Ou fè ni fi ni gason pipi. Yo konn kriye tou. Ou rive fè ni fi ni gason pipi. Non, non. M fè ni fi ni gason kriye. M pa fè. Serye? Ya. Ni nèg ak bab yo fè w kriye. Ya, m gen dwa ap jwe pwogram nan pou fason ke m ap jwe l. Èske w pran sans sa fèt deja? Sa m di a lè nèg ak bab yo kriye. Èske w pran sans sa m di a? M pa konnen, kèlkeswa sa nèg. Dayè ni fi ni gason m fè yo kriye. Kriye nan ki sans? Se pa paske kriye, se pa pa mal, se pa mal m fè w. Just pou jan ke m rive sou ou, e sa fèt deja. Sa toujou fèt, nou fè l. Èske gen nèg a bab la ou fè pipi vre? Non, m pa fè nèg a, m pa konn fè nèg pipi. M fè fanm pipi. Men se sa m aprann, se sa m aprann nan lari a, m tande ke ou fè moun pipi. M fè fanm pipi. Ah ok, se sèlman fanm ou fè pipi? Sèlman fanm, m pa fè nèg pipi. Èske ou t ap rive di sa vre? Ou t ap di sa klèman ou fè nèg pipi? Gen bagay nou pa vle, gen bagay nou pa vle admèt. Non, non, pa, mwen menm m fè fanm pipi. Ok. M pa fè. Men kòman ou fè konnen yo pipi? Yo pipi. Kòman ou fè konnen? Yo pipi. Ou pa vle yo pa, ou pa vle. Non, gen bagay m pa vle, men yo pipi. Yo pipi. Bon, ok, ri pa yo menm pa komedyen, m pa ka konprann. Bon, mwen menm m p ap pèsiste sou li. Men sa fè m konnen gen yon fenomèn nèg a bab nan lari a la. E sa a, si w rive fè yon nèg a bab pipi vre, ou se atis pou mwen. Paske nan moman la, se sa li ye. Nèg a bab yo, y ap bay pwoblèm nan moman. Non, m p ap gen lè m p ap janm fè nèg a bab pipi. E Tizo, si si w gon kote nan moman an, ann serye, yo ka retwouve w sou TikTok, YouTube, Facebook. Alò, si gen plizyè kote, mwen menm m kwè, sa w eksplike m yo la, ou vle di m ou gon staff solid avè w. Ou di m ou gen Extreme Graphic k ap frape avè w Ayiti, se sa? Ayiti. Ou gen yon G-O, yon G-Polo bò a. Si w gen yon kote yo ka retwouve w, ni sou TikTok, di li, YouTube, Facebook, di yo pou omwen fanatik yo ka konn kote y ap jwenn vrè Tizo a. Aktyèlman, m panse y ap jwenn nouvo chanèl la ki se Maïka. Nouvo chanèl YouTube la. Li poko gen okenn abòne ladan l, men ou menm ou ka chwazi al fè sa. Ki se Maïpam. E ou ka jwenn mwen sou TikTok tou ki se Tizo Komedyen. E Facebook ou ka jwenn mwen sou Tizo Teyat Kreyòl Number One. E sou Instagram tou se Tizo Teyat Kreyòl. E m panse m depi n tcheke la n ap jwenn. Nan moman an, telefòn tèlman enpòtan pou WhatsApp. Èske w gen WhatsApp nan moman an ki apwopriye avè w? Ya, m gen yon WhatsApp nan an giz youn, m gen 2. Bon, bon, sa k nan men w chak jou a? Sa k sou telefòn sa a? Sa yo ka jwenn ou an? Sa yo ka jwenn ou an? Nou, pafwa lè moun, lè w bay nimewo w, e moun nan, gen moun ki rele w se jis pou l fè blag. Fè blag. M pa dakò. So, ou pa chwazi bay nimewo w? Moun rele m twò. Bon, m p ap pèsiste paske deja, ou gentan di m yo frape w, oubyen se sa m konprann mwen menm, yo frape w, ou pa vle bay nimewo w, pa gen pwoblèm. M pa di yo frape m non. M pa di yo frape m. M pa nan nòmal mwen, m vin lakay mwen. Ou vin nan peyi w. Gon atis ki fè yon mizik konsa. Men non, anvan atis la te fè mizik la, nou te konnen l, nou gwo timoun. So ou vin nan peyi w. Ou p ap bay nimewo w. So mwen menm, mwen p ap kenbe w twòp paske nou gentan fè yon bann tan n ap pale la. M ap kite w ale. So ale ou prale la, ou pral kontinye travay. Ya, e m gen yon mizik k ap lage tou, m panse Esther. Se Extreme k ap choute l, m gen yon videyo tou m pa prese ankò. Enben, jan w di m la, Extreme nan tande rèd. M pako konn Extreme nan. Poukisa w pa montre m Extreme nan? Oh, m panse nan yon pwochèn fwa lè w envite m ankò, m ap fè w kwaze a Extreme. Men pwodiksyon, nou gen anpil pwodiksyon isit. Nou gen. Si w ap gade emisyon sa a nan moman an la, w wè chanèl la w ap gade l la? Gade, wè w ap wè yon ti bouton anba a, li tou wouj. Kòmanse, kòmanse, kòmanse gade, w ap wè l anba a. Abòne pou mwen paske n ap envite lòt atis ankò. E Tizo gen pou l retounen la lè l anfòm nèt e lè pwogram yo oubyen m pa konnen lè bagay la paske misye gen anpil pwojè pou ka toujou konnen kisa Tizo ap fè e li menm tou li di w l pral dèyè yon bann lòt gwo atis parèy nan menm nivo avè l pou ka konn kisa l ap fè lè l ap kolabore avè yo abòne nan chèn nan pou ka konn pwogram yo Tizo nou kite w mwen kontan ou te reponn a envitasyon an e m panse ke lè w anfòm nèt n ap repale ankò. Pa gen pwoblèm mèsi anpil. Baw! Mwen prete sa. Baw! M pa prese ankò. Gade m pa prese ankò. Pa.